Sa m wè nan lakou sa la, ooy! Manifestasyon rive deyò a. Mwen menm, m pa konn, fò m di nou sensèman, m p ap bay manti, m pa konnen kiyès ki voye yon wòch k al tonbe nan kèk kote nan kay la. Lòt tou dènyèman, nou te sipoze fè yon asanble nasyonal, gon moto k pase k tire. Lè moto a pase l tire, pa gen moun ki te rale zam isit la la. Gon wòch ki tonbe nan lakou an la, pou zam mwen wè nan lakou sa la, mwen menm, mwen pa santi m an sekirite. E la m bezwen konnen si se palman an, tande, mwen bezwen konnen èske se palman an ki bay on pati senatè gwo zam, epi gon lòt pati l ap gade nan zye, oubyen si se nèg la k fè demach li pou l gen gwo zam li. Gwo zouti, brother man, gwo zouti, gwo zouti. Senatè nan lòt gwoup la, m pa bezwen fè pèsonalite. Senatè nan lòt gwoup la, gwo bagay, bagay serye, bagay m konn wè nan sinema, bagay lapolis pa ka posede. M panike, bon m di w e premye fwa nan vi m panike. M gon sèl bagay ki fè m pa pè, se paske m konnen pèp la deyò a, nèg yo ka pè manyen m. Kantav, se premye fwa m pral site non yon moun. Kantav di, senatè Kantav di, si yon moun gon bagay nan gwoup li a, l ap touye 3 nan gwoup pa nou an, 3 senatè. Se la m vin panike paske m wè materyèl yo vrèman. M resi pè. Anndan kote m ye a, m an danje, paske m wè gwo zouti kote m ye an, mwen m di w m panike. Nou kondane tout zak vyolans ki fèt sou kèlkeswa moun, nan kèlkeswa direksyon ke sa sòti. Menm lè se manif lan ki te voye yon wòch sou palman, mwen menm mwen kondane l. Men m kondane tou pil senatè sa yo ki rantre la avèk tout gwo zam sa yo. Bandi toutan. Bandi legal yo ki rive. Eti nan konpa la debake. Chèf lame a ki rive. Lè w wè nou pran lari se vre, ekip solid sa debake. Tout moun mache vin anbrase n, bèl lanmou akolad tonbe. Pa gen moun n ap kite dèyè, siksè n se nou, nou tout se frè. Men si youn nan nou an danje, lagè a gentan deklare. Bandi legal yo ki rive. Prezidan konpa ka deplase. Bandi legal yo, chèf lame a rive. Koze a gentan pran lari, e li nan kontak MTV. Pawòl lagè koze chimè, Micky te gentan pe bandi. Kilè ou dwat, kilè ou kwochi, èske se lè ou leve de. Senatè Cheramy. Donk, kesyon zam moun ap tire, senatè di l ap tire lòt la. Ba nou ti eksplikasyon sou sa. Bon, mwen, jan m toujou di l, m fin fè deklarasyon an, men m pa vle rete nan yon istwa kòmsi yon tak o tak oubyen yon gwo yon batay ant Kato e Kantav, paske m panse se pa pou sa popilasyon an voye nou anndan pou n ap youn ap menase lòt. Men sa k te pase yè lan, li te yon ti jan panike m. Li panike m kote efektivman gon wòch ki tonbe nan mi. E tousuit aprè, mwen vin reyalize ke m nan yon espas ki gen anpil zam. M nan yon espas ki gen anpil gwo zam. On sèl kout wòch ki te tire a? Padon? On sèl kout wòch? E se yon wòch ki tonbe nan mi kote nou te ye. Se yon wòch ki tonbe nan mi an. Non, kite m pale. Kite m pale. Kite m fin pale. Wi, mwen pale, senatè. Kite m fin pale. Nou menm, nou gen dwa konstate te gen lòt bagay aprè. Men pandan nou te reyini, pandan nou chita anndan, se yon wòch ki fè tout moun kouri. Biw nan mi epi tout moun kouri. E prezidan AI Sena a vin pale avèk responsab ki te responsab e twoup deyò yo. Li di nou pa bezwen pè, nou gen kontwòl deyò a, ou ka wè nou gen machin dlo deyò a, moun yo nou kenbe yo lwen, nou mèt travay mesye. Mwen menm youn nan pi gwo pè m te genyen se te kantite zam mwen te wè anndan palman an. Se sa k te fè m pè mwen menm. Senatè, senatè, an palan de zam, e m tande plizyè entèvansyon, notamman Lebon, de ki stabilite n ap pale, si se de sa w ap pale maten an la a? Ki sa k stabilite pou nou la a alò? Si se sitiyasyon sa k genyen, ki sa ki stabilite a? Mwen menm, mwen 100 pou 100 dakò avè w. Si se jan de konpòteman sa yo k ap afiche, p ap janm gen stabilite. M dakò. Mwen dakò paske nou menm kòm responsab, chak fwa nou rive nan ang pou nou pran de desizyon k ap bon sèlman pou nou menm kòm kò e pou nasyon an, nou toujou jwe. Pa egzanp, mwen lè m pale de stabilite, jodi a nou nan yon kriz elektoral, pwoblèm ou tande genyen la, se paske eleksyon te dwe fèt nòmal, li pa fèt nòmal, ki vin debouche sou yon ansanm de moun ki di yo pa pral nan eleksyon si pa gen dis, si pa gen dat, si pa gen komisyon verifikasyon. E jodi a nou vin rive gon KEP ki gentan pibliye yon kalandriye elektoral e ki pèmèt ke anpil kandida kòmanse konfime yo. E m panse sa nou ka goumen pou n sove l. Men kisa nou pale de stabilite. Senatè Jacques Sauveur Jean. Bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou aux auditeurs ak tout lekip teknik de Radio Caraïbes, aux auditeurs de Radio Caraïbes ki ap koute de partout, epi aux fans de Jacques Sauveur Jean ke m toujou bay premyè plas lan nan vi m. Mwen rele paske o fon m ap tande radyo a e m rann mwen kont ke il faut absolument ke moun yo etabli diferans ki genyen ant verite e mansonj. E sa ki fè verite bèl tout bèl la, lè w wè w ap di l, se lè se vre. Men si w wè nèg ap mamòte, epi w wè bagay la yon ti jan pa ka eksplike, se lè se mansonj. Sa k fè mansonj lèd tout lèd ou wè l jan l lèd la, se lè se mansonj. Donk le charme de la vérité, ki fè w wè moun ap di w rien n'est plus beau que le vrai a, se lè se vre. Donk mwen pa pral tade twòp, men m ap di yon ti mo ke granpè m te konn itilize. E lè w gen yon moun k ap viv, fò l gen karaktè. Men gade mo a byen l sonnen, karaktè. Epi misye te jwe yon jwèt tout tan avè nou pou l di, pou w gen karaktè, fò w ka. Sa vle di nan mo a gen karaktè, men raktè a se yonn pou li menm, paske papa m pa t yon nèg ki te twò, granpè m pa t yon nèg ki te konn twò li a, se sa. Men ka a, li vle fè w konprann ke fò w gen otosifizans. Pou w gen karaktè, fò w ka. Se sa k fè w wè gen anpil kesyon w ap poze la, ou pa ka jwenn repons yo, paske homme de caractère sipoze konnen ke wi ekri OUI e non ekri NON. Sa se minimòm ke nenpòt timoun nan matènèl ka konnen. Ou pa bezwen fè gwo etid pou sa. Donk, mwen ap viv yon sitiyasyon kote ke m wè ke gen moun ki gen du mal à expliquer ke peyi a retwouve l nan yon kafou kote ke fò nou fè apèl à la conscience morale ki pa enskri nan konstitisyon an, ni enskri nan enstriksyon sivik lan. Ce petit livre qui enseigne à l'enfant ce qu'il doit savoir pour mieux servir son pays, lè l vin gran antanke sitwayen, lè l pral vin fè usage de constitution qui est la loi fondamentale de la nation. Donk, si w pa gen nosyon de konsyans moral sa a, w ap toujou rantre nan lojik de debanday sa a ke w wè, kote ke nèg pa ka reponn kesyon, nèg ap bay manti, nèg ap eksplike, nèg ap di nèg gen zam fann fwa, nèg ap di, se sa yo ke m ta renmen rektifye pou nasyon an. E kòm etan done ke l'honnêteté c'est la meilleure politique, laprès, le monde, la nation ap gade nan kisa nou prale avèk yon peyi kote ke nou gen 14 milyon moun k ap tann yon solisyon a yon pwoblèm ki twò dire. Donk, m te vle atire atansyon tout moun sou sa, paske sa ka pran m anpil tan pou m ta eksplike sa mwen m te wè yè la. Privert qui a peur de l'Assemblée nationale, li gache Asanble Nasyonal la, paske l voye des moun ki vin tire sou palman an, vin asasine des députés, vin asasine des sénateurs. Est-ce que l'ambiance, est-ce que l'environnement est approprié? Je vous pose à vous la question. M te wè nou ap kouri menm jan avè m. Èske jodi a nou wè ke gen les conditions ki kreye pour la tenue de l'Assemblée nationale? Les conditions ne sont pas créées pour la tenue de l'Assemblée nationale paske gen des assassins à la solde de l'ex-président Privert ki vini devan palè lejislatif la, ki vin ap tire e ki ap voye wòch sou senatè yo. Donk, nou remake menm jan avè m, se pa lavolonte ki pa genyen kay lè senatè, se pa lavolonte ki pa genyen kay lè depite pou yo fè Asanble nasyonal, se Privert ki voye anpwazonnen atmosfè la. M poko janm pote menm yon revolvè nan men m nan vi m. M poko janm pote. M ap gen pou m pote wi. Si pa egzanp gen 2 ou 3 nèg nan nèg mwen yo ki ta yo ta tire la a. Mwen di ke si gen 2 3 nan moun pa m yo tire, enben fò yo atann ke moun nan pa yo ap tonbe tou. Paske à la guerre comme à la guerre. Je suis là maintenant pour discuter d'idées au niveau du Parlement. Je suis là maintenant pour faire valoir ma dialectique au niveau du Parlement. Je ne suis pas là pour tirer. Gentan te bandi. Kilè ou dwat, kilè ou kwochi.